konnen, genlè. Ah, sa k pase menm? Chanje ti dam t ap pale w de li a, man. M sonje, monchè. Sa m lòt bò a, man. Konnen m sot resevwa paspò m ak tout viza, man. Nan konsila m soti la, man. Ou wè? Nèg pral pati, man. Ou konnen bagay yo. Ya, ou konnen peyi nwa pa fou, nou, man. Jè, man, kè m pa ka pa kontan, man. Se plezi de kè m ap pati, man. M konnen tou, man. Alèz depi Ayiti, man. Fò pa lage m, man. Ah, monchè, ou konnen patnè pa m, monchè. M ap jere w, man. Mwen depi m rive lòt bò a, m pral voye ti kòb pou ou, konnen depi lontan m renmen mete fresh pou chanje w, man. Ou konprann? Epi tou, depi m rive lòt bò a, m gen 3 mwa m ap pran tou. 3 mwa. M ap pran twò, man. M kontan, monchè. Ah, monchè, m ap pran twò, man. Depi sou 3 mwa, m ap pran twò, man. Yo, anba la, man. M konnen peyi a pa bon. Peyi Ayiti pa ofri nou anyen. Ya, man. Nan ki peyi ou prale? Ah, monchè, sa pa nan peyi. Konnen pèp ayisyen se pèp ki landjèz, nèg. Ou wè, wi, man, m prale. Oh shit! Oh shit! Tout sa k twò lou pou ou, se depose w depoze.